Bonjou, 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 bonjou tout le monde. Se ankò mwen Marie-Flore. Jodi a, mwen vin avèk yon nouvo videyo pou nou sou kesyon afè imigrasyon. Donk, gen anpil moun k ap poze anpil kesyon ki poko jwenn repons, oubyen gen moun ki pa konnen, k ap di kòman sa mache, kòman tèl ou tèl choz mache. Mwen pa avoka, mwen pa, kòman yo di, ajan, men gen de seri enfòmasyon ke mwen fè rechèch sou yo nan imigrasyon, nan gouvèneman an, mwen fè kèk rechèch pou m ka enfòme nou de tout sa k ap pase. Avan ke m ale pi lwen, m ap di mèsi a tout, tout, tout moun ki abòne. Mèsi bokou paske mwen chèn nan ap grandi, se gras a nou. Mèsi, mèsi anpil. Mèsi a tout moun ki kòmante, ki like. Donk, m ap envite tout moun ki poko abòne, abòne sou chèn nan, paske mwen bezwen nou. Mwen bezwen nou anpil pou nou abòne, pou chèn nan ka kontinye grandi. Donk, à tout à l'heure. Sa ke mwen genyen mwen pote pou nou jodi an sou kesyon imigrasyon, paske gen anpil moun ki ap di, oh, entèl lòt bò, sa fè dèzane, li gen ti nyès li, li gen ti sè l, li gen tonton l, li gen neve l, ke li pa janm janm antre, ou moun nan se de movèz fwa, ke moun nan de movèz fwa, ki pa bay moun Ayiti regle anyen pou ou, pe enpòt nan peyi kote nou ye an, enfòmasyon sa mwen pote l pou nou. Donk, mwen ap plis baze sou Kanada ankò yn fwa, paske se la m ap viv, mwen toujou di l nan videyo m yo, mwen pale de sa ke mwen konnen. Donk, m ap pale de imigrasyon Kanada, paske se la m ap viv. Donk, sa ke mwen ta ap di, se paske defwa nou pa enfòme nou vrèman sou sa nou tande moun ap di, des rumeurs, nou aksepte tout rumeur ke moun ap di, ap veyikile. Donk, enfòmasyon m pote pou nou an, se ke gen yon lis de moun ke nou menm nou ka parene pa isit san ke li pa gen twò gwo konplikasyon. Se pitit, manman, papa, mari, madanm, konjwen, konjwent. Donk, moun sa yo nou ka parene yo san konplikasyon. Donk, lòt stil de parenaj kòm frè, sè, kouzen, fanmi lwen, fanmi pre. E pou m ta fè tout moun sa yo antre, gen yon lis de kritè ke mwen sipoze respekte. Premyèman, fòk timoun nan li ta òfelen. Òfelen se pa li gen manman l epi papa l la, epi mwen menm m ka antre l, non. Se pa manman l, se pa papa l mouri manman l la m ka rantre l, non. Se pa paske timoun nan manman l pa ka okipe l, papa l pa ka okipe l, mwen menm mwen deside rantre l, non. Se fòk tou lè de paran yo mouri. Sa se premyè kritè la. Dezyèm kritè la, fò timoun nan ta gen mwens ke 18 an. Jiska 18 an. Ok, omwen 18 an. Si l rive 19 an, 20 an e X, li p ap admisib pou mwen menm mwen ta aplike pou li. Twazyèm kritè lan, fòk timoun sa li ta selibatè. Gen timoun ki marye bonè, men fòk timoun, sa depann nan ki peyi ou ye, men fòk timoun sa li ta selibatè pou l pa ta gen marye, rien du tout. Epi fòk timoun sa ta lye avèk mwen swa pa le san. Ok? Donk se kritè sa yo ke pou nou ta sipoze respekte. Si toutfwa nou ap viv o Kanada, nou ta anvi rantre youn nan fanmi nou, se tout kritè sa yo pou nou ta respekte. Paske moun ou tande ki di ki antre ti frè l, ki antre ti sè l, ki antre si, ki antre X, epi yo fè yon bagay kanmenm. Men se, tout sa yo se, yo fè, se yon fwod li ye. E lè ke gouvèneman an ta dekouvri ke ou ta fè fwod sa, li te mèt 50 an avan, y ap arete w, y ap ba w prizon paske w fè yon fwod pou timoun nan rantre. Donk, si nou wè moun, gen moun ki pa antre nan lojik, kòmsi pou ta fè, pou ta vin marye, e oubyen pou ta fè yon papye, yon fo papye pou yo fè moun nan antre, ou sipoze respekte. Yon moun k ap viv Kanada, gouvèneman, pe enpòt ou fin fè tout afè w, tout bafè w fin reyisi, w ap viv 2 zan, 3 zan, menm si w wè w anpè nan peyi a, yo menm yo toujou ap ankete sou ou. pe enpòt ane a, yo toujou ap ankete sou ou. Donk, se ou pou ki fè atansyon a sa w ap fè. Si toutfwa ke ou ta anvi fè yon fanmi antre, fòk timoun nan ta omwen gen 18 an, epi fòk tou lè de paran li yo ta mouri, a se moman la ou t ap gen yon responsablite, ou t ap fè yon papye adopsyon pou li, ke se ou k t ap vin paran l kounye a, ou t ap gen responsablite pou pwoteje timoun sa pou vin paran l. Donk a se moman la, pa t ap gen pwoblèm. Anplis de sa, fòk timoun nan ta selibatè pou l pa ta nan marye. Si l marye, li p ap bon. Donk se tout enfòmasyon sa m te pote pou nou. Mèsi, mèsi bokou. M ap envite nou al abòne, kòmante e eme, pataje. Mèsi, babay.